maten an. Jodi dimanch. Dimanch 24 mas 2024 la. Gen yon zanmi mwen ki mande m yon sèvis pou mwen ale Lagonav avè l. Lagonav la se Opak. Misye ta pral fè yon batèm. Men, m prèske rive Tigonav, mwen gade mwen wè yon valè bato sou lamè a. M di mesye yo, konnteni de jan m wè bato sa yo, pa sanble bato ni ki pot siman, ni ki pot diri. Kòman w wè figi bato sa yo? A, trè, trè enfreyab, avèk yon pakèt pikan sou tèt yo, ki sanble zam. Epi, pandan m okou de wout, m prèske pral rive Lagonav, epi twa bato mete m nan mitan, epi yo detache yon ti zodyak avèk 7 marines, epi yo vin sou nou. Lè m gade m wè yo vini, yo pran yon pòtvwa, yo di, ki kote nou prale? Mwen di Lagonav. Yo di, tounen! An kreyòl oubyen an anglè? Te gen youn ladan yo ki pale kreyòl. Epi nou di non, se Lagonav nou prale, yo di nou non, paske bout lanmè sa a yo okipe l, epi moun pa travèse sou li. Depi nou wè yo la, pa vin sou yo, paske yo okipe lanmè a la. Bout lanmè Papa Desalin nan? Non, bon, pou mwen sa se lanmè Moyiz Janchal te kite pou yo, paske Moyiz Janchal te gentan fè wout pou n te resevwa sa. Ann ale, ann pale. Madanm ki rele, ki konn di teritwa pèdi an, li te gentan travay pou nou pou sa yo te rive. Ariel se sa l t al negosye pou nou la. Menm nan pwòp peyi m, menm Lagonav, si m bezwen m pa ka ale. On bann blan rale zam sou mwen jodi a la, yo fè n retounen. Kounye a la, lè yo di nou nou p ap ka ale, sa kòman n te rete nan batiman pa nou an? Bon, pratikman kòman w ka rete? Zam prezante, bato ap bare w, sèlman mwen, m vire batiman an sèlman, epi mwen di mèsi, mèsi Ariel, mèsi André Michel, kòm ou te di moun rete dèyè barikad yo. TT ou tande sa m di w la zanmi m? André Michel voye yon pakèt bato la avèk blan marines, menm Lagonav nou pa ka travèse. Ok, kounye a lè sòlda ameriken yo apwoche de nou. Apwoche de nou. Sa yo di nou? De men anlè, epi pa bouje, menm yon valiz ki te sou gaya batiman an, se a pye, li fè n vide rad yo. A pye? A pye. Paske ou pa gen anyen menm pou manyen. Ou pa ka manyen. Menm. Ou pa ka manyen anyen. Men m ap mande èske se pou sa Desalin te goumen? Si w te chita, ou tou chita? Wi, si w te chita sou figi w, menm si yon bèt ap mòde w, ou pa ta kapab manyen l, paske blan, jan m te wè yo jodi a la, monchè, yo, y ap met siwo kanmenm. Paske mwen mande, mwen mande André Michel, Majorie Michel, Mèt Ariel Henry, e tout politisyen tradisyonèl sa yo, se nan sa n te bezwen mennen peyi a rive, men Dye swa louwe, m konnen pèp la p ap pèdi batay la. Menm si nou pran blan nou yo, nou voye yo vin la sou sòl la, kòmanse ap fè enjerans sa yo la, entimide moun, ata menm sou lamè, sa nou depase lè bòn. Nou retounen. Nou retounen, mwen bay prezidan papa Bondye yo lanmè yo, Dye swa louwe yo, yo pa tire nou sou lamè a, men m mande pèp ayisyen kale je yo pou yo kapab konprann nan ki maras ke nou pran la. Nou tout ki te rete nan ti batiman pa nou rete rèd, san n pa ka. Ah, san ou pa ka bouje, ou pa ka bouje. Paske sèlman yo di w vire tounen. Paske bout lamè sa ki bat sou Lagonav rive sou bè Pòtoprens se yo k okipe l. Men m gen enpresyon, lè yon nèg ap fè tout sa yo, alò blan pa gon fèy de wout nan men l, li pa konn kot Ti Lapli ye, li pa konn kot bout ba ye. Li pa konn kot lanmò 100 jou ye, ou kwè e pitit li yo ye? Li pa konn kote pou l al pran yo? Men m pa kwè se nou menm ti malere ki pral peche. Bon, menm si jounen an poko fini, men yon ti rezime pou jounen an. Centre-ville de Port-au-Prince, jodi 24 mas 2024 la, l tounen yon brazye. Nèg Viv Ansanm yo mete dife sou tout sa k sou pasaj yo e yo piye tout kote. Yo brile, ensandye, rapyetè Kolèj Byrd, tout ponp funèb wout lantèman ensandye, premyè legliz batis de Pòtoprens brile, garaj meri de Pòtoprens ensandye, tribinal seksyon sid brile, motèl yo ki sou gran ri yo tout brile e piye, vwati, tout machin ki te nan parking ansyen palèdjistis lavil la sou Bisantnè la brile, tout antrepo ri Chandmas ensandye. Tout sa k sou pasaj nèg Viv Ansanm yo, yo piye yo, yo brile yo. Menm legliz pa epanye. Bon.